pa ka tann s on blofè. Yon feyton ki ap mete jwa nan kè nou. L ap mache bay moun manti. M pa konnen mizik a ladan. Wi, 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 wi. Gen plizyè moun k ap bay pasyans. Wi, wi, sa Pa mete dizè on non. Wi, non, konsa. Ebyen, mèsi, mèsi, mèsi. Ah, pa gen pwoblèm. M ap tann ou baka. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, tande. Ale, tande. Ah, Bondye, m ap di w plis pawòl. Ok, pa gen pwoblèm. Wè nan zafè kè sansib sa. Wè lè w kriye, nan wè lè w gen pouvwa konsa ti Men ou odasye anpil. Ou oblije kriye konsa. Ou kriye odasye pase m. Wè mwen ki goumen avèk fi a la. Gad kote w fon 1000 goud. Kisa? Gad kote w fon 1000 goud. Bonswa jèn jan. Bonswa madam. Silvouplè, on enfòmasyon m ap mande w la wi cheri. Ou pa rekonèt ti pentad mwen avèk e pa ka tann? Non, m pa konnen. De vòlè sa, ou pa konnen yo? Non, m pa konnen sa yo non. Ou pa konnen menm? Non, m pa konnen sa yo menm menm. Ebyen ok cheri, mèsi bokou. Èske ou janm wè dam sa sanble yon lougawou la? Talè l al manje vòlè sa yo sou kont mwen, e mwen te wè la tande madanm. Pa ka tann s on blofè. Yon feyton ki ap mete jwa nan kè nou. L ap mache bay moun manti. Bonswa madam Makila. Bonswa Pakatann, kòman w ye? M la wi cheri. Anfòm? M anfòm wi. Pakatann, m te byen bezwen w. Ban m di w yon bagay. Aprè 11 an, w se avoka? Bon, nòmalman nou se avoka. E vre? Ebyen, ou rekonèt yon ti dam ki rele Jòjlin? Jòjlin, Jòjlin. Non. Ou pa rekonèt Jòjlin? Menm nan rèv m pa rekonèt moun konsa. E vre? Non. Paske lòt jou l vin achte bagay mwen, li di m li gen yon nèg, bon genlè e pa ou menm, ki ap ki ba l kòb, nèg la gen je tamaren, bo gason, sesi sela, lè m mande kòman l ye, li di m e pa tata. M janm pase maladi gen plizyè fanm nan vi l. Bon, e sa m ta di tou? Nan ki laj ou te ka ba li konsa? Bon, petèt, te ka gen 20 an. 20 an, mwen k pral nan ti minè? Bon, m pa konn. Ti santi pise? M pa konn. Oh oh! M pa konn. Kanmenm. Ban m di w, men kòman medam yo ye. Depi w ap mennen. Se tout pwoblèm m gen ansanm avè w. Ou wè depi w ap mennen w posede. Ou gen de twa goud, yo tou ap fè djòlè pou ou. Sitou m pale ak gason konn sa deja. Ou konprann mwen? Tou ap fè djòlè pou ou, sesi, sela, se lòt. Mwen menm, Jòjlin. Jòjlin m te ye cheri. Non. Depi, ban m di w yon pawòl. M pa ka ap koutize yon bèl grenn fanm tankou w e m al nan preliminè. Men ki Jòjlin santi pise. Figi w sanble yon blofè tou, pa ka tann, fò m di w sa. Mwen menm? Kòman sa? Bon, m wè sa. Bon. Sa ka rive. On moun konn sanble vòlè, l pa vòlè. On moun konn sanble lougawou, l pa lougawou. Ou tande? Men mwen menm, kè m pwòp mwen menm. Tout sa m fè, fè l avèk swen. M swete sa. Ou konprann? Li t ap bon pou ou. E pandan se tan m ap di w sa, fò m di w sa, Marco. Franchman, lanmou m gen pou ou a se yon bagay terib. Jezi. M ta renmen ou pran sa ak kè, oke? Ok. Ou wè plizyè fwa, m ap pale, lòt jou m ap pale ak Ti Pentad. E nòmalman l ankouraje m anpil pou m ansanm avè w paske l di m konsa boutik la prèske debalize e mwen menm gen kèk bagay m ka fè. Ti Pentad e zanmi m vre wi paske li konn tout bagay. Ya, mwen menm mwen vle ede w. E m ap ede w. Lè m di w m ap ede w la, m ap ede w mistikman, m ap ede w ekonomikman. Sa m kapab. Ebyen ok. Tou senpleman. Si se manti w ap ban m, m ap pran sa pou kont mwen tou. Cheri, ban m di w yon pawòl. Èske w On nèg tankou m ka bay manti? On nèg fòme tankou m, ou konprann mwen, mwen fè tout sa leta mande, m gen tout papye leta mande, e sesi. Pòtoprens, m gen 3 kay nan Pòtoprens, san konte byen paran m kite andeyò pou mwen. Sa w ap di la cheri? Sèl Ti Pentad cheri. Ti Pentad antanke zanmi m. E li fenk kraze yon senkyèm machin pou mwen la wi. Ti Pentad wi? Wi. Ou konprann? Men m pa kyè. E zanmi m li ye. Gen moun k ap di a vye Jake sa, m te dwe sot anba l deja, difisil ap fè. Men e zanmi m li ye. E zanmi w, èske w konprann mwen? Paske Ti Petad pa twò move moun. Men yon sèl bagay, m ap di w sa, mwen menm avè w nou pa de timoun. Tou senpleman, pran ka m, m ap pran ka w. Men m ap panse sou sa. Mwen vle ede w, oke cheri? Wi, pa gen pwoblèm. Bon. Mwen vle ede w, oke? Ok. Dakò? Men al mete w biwo? Wi. Anba w t ap desann? Pa ka tann son blofè. Yon feyton ki ap mete jwa nan kè nou. L ap mache bay moun manti. Onè! O, sitwayen kòman w ye la? Anfòm wi papa. Monchè, e nan zòn nan m abite. Ok. M leve piti nan zòn nan. Wi. Vizaj la pa enkoni pou mwen, men e non an m pa janm konnen. Sonsonn. Sonsonn? Wi. Ok, e pa ka tann. Ou pa ka tann. Sa k ap fèt m pa ka tann? Nèg la nèg poze papa. M pa wè w lontan non. Nèg la frè m, nèg la ou konnen, tanzantan ou fè ti vire won. Prens. Frè m men, monchè, e bagay gason a gason, ou konnen w ap konprann mwen. Monchè, konnen medam ayisyèn yo kounye a la papa, depi w pa ba yo ti manti, ou deja pa ladan l. Wi, ou konnen yo renmen aparans. Monchè, m ta renmen yon sèvis nan men w. M pase la, souvan m pa wè, m wè kay la vid, pa gen moun nan kay la. Sa vle di, ou ret nan kay la, men pa, li pa. E la m abite menm. Ok, ok. Men, m bezwen bay ti aparans menm. Tankou, m gen dwa parèt la yon fi, m prezante l kay la, m di l kay la e mwen. Bon, lè pa gen fanm, w ap di kay sa e pou ou, epi pou ou. Ou konprann mwen? Pou l ap gade w nenpòt kòman. Èske w wè sa? Wi, wi. Ou wè sa? Pou ap gade w nenpòt kòman. Sa vle di, frè m, èske w ka ede frè w nan kontèks sa? Sa yo pral konnen, sa w pral di m pou m. Ebyen ok. Sa vle di m gen dwa vin nan yon fanm la, m di kay la e pou mwen, li alavant, bagay sa yo. Ou konprann? Ou konnen ti blòf yo. Pa gen pwoblèm sa. Bagay serye? Pa gen pwoblèm sa. Sèl machin mwen pa gen la. Non, machin sa, okontrè, machin mwen. E machin ou? Men avan. Ok, men nou mete l deyò. Non, ou konnen ladan nou bwote dlo. Ladan nou bwote dlo? Li friz? Non, li pa friz, non, apa. Wi, men si l pa friz, fò ta prete m yon bout sèvyèt tou. Ou konprann mwen? Ou konprann pou lè m swe. Oh, ou mèt tou prete m sa. Tou prete m sa. Tou prete m sa. Monchè, m tou mete w alèz. Ou wè la, yon lòt moman la m ka ateri sou ou. Ou p ap sòti. Non, m p ap sòti. Yon lòt moman m ka ateri sou ou, epi pou m vin enjoy mwen la. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Son, mèsi anpil wi, papa. Jèn jan, jèn jan, monchè. Son frè m cheri, mèsi anpil gason. Ebyen ok. Yon feyton ki ap mete jwa nan kè nou. L ap mache bay moun manti. Yo, m tèlman sezi, man. Ou di yo t ap sezi non, frè m. An palan de sa, kot ti fanm nan? Yo, nan moman sa la, m pa ka pale de ti fanm la menm, frè m. Tèlman nan pwoblèm la menm. Yo, bagay lekòl menm m ap jere kounya, frè m. Kòman sa? Oh, yo, papa m yon blofè l ye menn. Yo, m pa janm tande papa m. Papa m peye lekòl mwen depi lè m ap fè sizyèm ane. Apre sa, m pa janm wè papa m, frè m. Se paske e manman m tou wè di l peye lekòl pou ou, m pa janm wè papa w. Wi, menn. Ou konnen 9, 9 papa, 9 papa, 9 papa. Bon jan l manje. 9 papa, 9 papa. Jan l manje kat la. 9 papa, 9 papa. Oh, oh. 9 papa, kisa? Kisa? Koko kisa? Kisa? W ap fè misye papa m. Kisa? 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 W ap gentan konnen. W ap gentan konnen. Kisa? Tchwe nou menm. W ap gentan konnen. Oh, oh. Kisa ki? Kisa? Non, ou pa wè? Ou pa wè 7 nan 6. Gentan konnen. Monchè, pa ka tann papa. Pa vre papa. Ou konnen papa nou mal aji? Ki nou k mal aji? Ou mal aji avè m. Wi, ou fonse sou mwen. Ebyen egzakteman. Ou pa dwe banm 1000 goud. Ou konn sa byen. Ebyen m dwe w 1000 goud. Kòm ou. Ok. M fini papa. Ou konnen papa l fè lèd anpil. Sa k pase menm? Oh. Se pa kasèt la k te la. Se konsa mwen avè w nan prizon wi nou t ap ye. Yo manti vre non konn ki ta fè. Ou menm depi w wè kòb tou ti patat w ap touye yon moun pou lajan tou wi. Menm lè m pase sou ou se vre men sou ou pou m pase. Ok papa. Ou ka konn papa mwen menn. Blofè fini menn. Ki papa w rele? M pa konn. Pa ka tann menm. Pa ka tann, tann tande pale de yon nèg konsa pa ka tann. Pa ka tann ki papa monchè. Se tèlman blofè. Non, misye blofè vre, li blofè. Non monchè, misye bay pwoblèm nan vil la anpil. Misye bay pwoblèm anpil menm. Non, m konn pa ka tann sa wi. Wi, misye bay pwoblèm. Kounya la m bezwen fini lekòl menm. M gentan nan filo la frè m. M bezwen jere tout bagay paske tant ou fini lekòl pi bonè l pi bon pou ou. Men mwen m anvi ale nèt la paske mizè twòp lekòl la menm. An men wi menm. Papa m gen nan, papa m pa janm gen kontwòl papa m. Pa men bay blofè, bay moun mato frè. Yo, ann al lakay la tande menm. M gon manje la menm, m grangou menm, n ap fin pale menm. Ann ale frè m. Ok, ok, ok cheri, ok papa, wè, wè, ok cheri. Monchè Pentad. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Nou gen anpil bagay pou n pale, papa. Pale a zanmi. Èske w konnen m gen 2 randevou la? M gen yon randevou avèk yon lòt ti fanm e m gen randevou avèk Sendy. M fenk jwenn yon kay la. E pa ti bèl, ou al ouvè kò nou ti Pentad. Bèl kay! Sa w di m la? Oh, bon m di w bèl kay. Monchè! Atansyon, atansyon! Non, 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 manje byen, manje byen, manje byen. Manje byen, pa ka tann. Manje byen, manje byen. Ok, ok, ok. Ok? Monchè, eskize m, m pa wè, m pa t ap gade tou. Manje byen. E, monchè Ti Pentad. Oh, oh, w ap manje konsa w ap manje. Oh, oh. Manje byen. Monchè Ti Pentad, pandansetan, kay la bèl anpil. M bezwen mennen Sendy nan kay la, li m ap mennen an premye. M pral di manzè kay la e pou mwen. Oh, non, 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 non. Ah, non, mwen di sa twò rèd. Kòman twò rèd? Ah, monchè. Oh, oh. Ah, wè. Mon tèt kale, mon tèt cho. Ah, monchè. M sanble lajan. Oh, oh. Ah, Ti Pentad, monchè, m sanble lajan. L ap kenbe w. Kilè l ap kenbe m sa? Oh, de m fin fè sa pou m fè. M fin pran kòb, m pran tout bagay. Ki mele m li kenbe m? Oh, e lago m t ap fè avè l pou l kenbe m nan? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Chè vouzan tande. Eskize, ou toujou di m pou m pa nan. Non, m di sa. Atansyon, talè monchè, talè, talè monchè. Kite m manje, pa ka fè. Kite m manje. E manje m ap manje, e manje m ap manje, manje m ap manje. Monchè Ti Pentad. Manje m ap manje, manje m ap. M pa konnen. Nan kontèks sa. M pa konnen. Fon jan. Tande sa m ap di w. Ou prèske pran. Fon jan. Ou prèske pran anba tab, ou pa ka tann. Fon jan. M ap ba w chanm ou nan kay la. Yo gentan remèt mwen kay la lontan monchè. Sa w di? Y ap, oh, oh. Bèl chanm. Ah monchè. Ah bèl, bèl chanm. Ah mwen, m gentan pale a patnè a. M gentan pale a patnè a lontan. Misye rele Sonsonn. Konprann? M gentan pale avè l. Ok, papa. Ok, m ap veye, m ap pale, m ap veye tou. Ou konprann? M gentan pale avèk Ti Pentad. Fon jan pou fre. M pral ba w fanm. Ou tande sa m ap di w? M ap ba w fanm. Sa w di m la? Oh. E fanm pou n genyen pou n brase, Ti Pentad? Ou konnen m ka fre. Ou gon machann akasan, m ap pale avè l, m ap koze avè l la. Ou konnen m ka fre. Ou gon machann spageti, m ap koze avè l. Ou tande sa m ap di w, Ti Pentad? Se yon fason pou nou jwenn ti manje nou pou n manje. Lannwit nou manje spageti, maten nou bwè kafe. Natacha li menm, m ta renmen file l. Tande? Tout fanm nèt pou pran? Epi pou pran kòb nan men moun nan, e pa pou l fanm ou? E konsa l pral gade w manje, sa l ap peye la. E mwen menm, e mwen menm, m pap janm gon fanm mwen menm. M ap la gon machann klowòks nan men w. Machann fab, savon, bagay. Non papa, non papa, non papa, non papa. W ap ban m yon fi k ap vann diri, bwa. Manje kuit wi. Pa gen pwoblèm. Manje kuit paske ou konnen ke ou konnen m pa konn fè manje. M gen manje a deja. Fò n gen bagay pou n lave tou. Wi. Se menm sa. Ou konnen m pa konn fè manje. Ou konnen m pa konn fè manje. Ou konnen, ou konnen m pa. Ou konnen. Sapata, w ap sapata, m pa vle. M pa konn. Aprè sa papa, ou pral brase senti w la, frè. Brase senti w la, wi. Ay, ou pa menm fè 10 menm. Ok, cheri. Epi lòt semèn m bezwen de twa vès pou afè bay avoka. Oh oh, Jòjlin konnen avoka m ye wi. Wi. Eba, eh, eh, eh. Ou pral viv nan, ou pral viv santi. Hein? Ou menm gen m la gon achitèk nan wèl ou. Tande, ou achitèk. Ou gen pou gen adwaz ou nan men w, kreyon nan men w, ou toujou ap trase. Ah, ou konnen, ou konnen m bon pou sa. Ou konnen m bon pou sa. Ou konnen m bon. Jwèt pou ou, jwèt pou ou, jwèt pou ou. Jwèt pou ou. Jwe nou menm. Jwèt pou ou. Jwe. Ou gen. M ta fè yon jan m ale pase. Lè a pral rive petèt. Ebyen, n ap. La sa n ap fè? Mwen m pral sòti a fanm mwen sa n ap fè. Oh. Pita n ap wè. Kòm si m pa ka la mwen menm. Tout sa m regle, m ap vin di w monchè ki bagay sa n ap fè ou pa ka la. Bon, lè m ap. Lè bwa mare tou. M pa kwè ke w ap vin esplike m tou non. Li pa ban m. Non, e pa sèl kòb. Non monchè, e li menm li pral ban mwen, li p ap ban m kòb pa. Mwen di w lè bwa mare, li ko vin koute m non. Monchè. M pale w frè. M ale, m ale jwe. M bim ou byen bim. Bonswa, madam. Cheri, la, se kay mari w. Kay? Kay mari w. Sa vle di se sa m fè. Mwen bati kay, revann. Men sa, mwen vle tou kenbe l. Men pou m kenbe l, fò l nan gou w, cheri. M vle pou w di m, ou mèt kenbe l. Wè si w di m vann li, m vann li aprè midi a la. Sa depan de ou. Gad kay la, si l pa nan gou w, Sensenn cheri, mwen deja vann sa. Ou sur se pou ou pa ka fè? E mwen cheri. O, dat m ap travay, Sensenn. M wè kay la bèl, m pa ka kwè bagay sa. Mwen menm sa m bezwen ou di m cheri, se di ke pa ka vann li, pa ka pa vann li. Bon, ok. W ap ban mwen vre? Bon, ban m di w, alavni, m pa pral ba w manti, m se sèl nèg ki pa renmen bay fanm manti. Alavni, sa vle di, n ap fonksyone ansanm, byento, ou ka vin ret ladan l, byento m ka pase l sou non. Sa e peu de chòz. M ta renmen gade anndan pou mwen. Paske m wè deyò a. Non, non, oh, enben, cheri, nou ka gade anndan. Paske m pa ka di m renmen l konsa san ke m pa menm wè anndan l, ou konprann sa m di w la? Fòk mwen wè. Dakò, cheri. Men èske ou renmen achitekti a? Trè bèl, m renmen l anpil. Enben, kout kreyon mare w, wi. Kisa w fè konsa pou w gen jan de vi sa yo, pou w posede kay sa yo? Jòjin. Bonswa, mesye. Kòman w ye menm? M anfòm wi. Kote w pral la kounya? M rive tou ba. Ok, ok, ok. Sa fè m plezi wi la. Bon, m te byen bezwen w tou wi. Bon. M te byen bezwen w wi. Ah bon? Bon, ou konnen ke plizyè fwa m toujou ap pase nan zòn nan. Èske w konprann? Epi kè m bat fò pou ou. Kòman kè w bat pou mwen? Mwen ti peta. Sa ye ti peta? Se mwen ti peta. M rekonèt. Mwen menm? Ou rekonèt mwen? Kòman sa? M pa konprann. Kòman ou rekonèt mwen an? Ou pa rekonèt Pakatann? Cheri, san fo kache, m se achitèk. M fè jeni sivil tou. E nòmalman nou mistik tou. E m se avoka. E ti peta? Ti peta, ti peta pa anyen. Ti peta, ti peta pa anyen. On non konsa? Se on non li ye oubyen m pa konnen? Ou kòman si se on non an? M mande w si w pa rekonèt Pakatann. Non, non, Pakatann. Ou poko, se on manman k bay pitit li non sa, Pakatann? Kòman sa? A ou ta ban m on lòt non. M pa konprann, kòman? M pa konn moun konsa. Ti Pentad, tankou l travay avè m, mwen menm, li ganye vi l selon mwen menm. Ou konprann? M pa la jodi a la, m pa di l ap mouri non, m pa Bondye. Men Ti Pentad, e de mwen menm li viv. Ti Pentad pa anyen. Èske w pa rekonèt moun sa? Èske pa ka tann? Esplike m ki moun ki pa ka tann nan? Esplike m. Yon avoka. Sa! Kisa ou di? Yon avoka. Avoka? Wi, yon avoka. Ayayay! Yon avoka, papa. Kòman, sa k pase? Bon, antoulèka, ke ban m di w byen. Ban m di w byen, bon, m pa ka ba w manti. E, bon, pa ka tann sa, tout tan se li, li toujou vin manje lakay la. Hein? Li toujou vin manje lakay la? Talè, talè, talè. E li toujou tyeke m Talè, ban m pou m ba l lajan. Pa di m se ou k konn al manje kay Pakatann. Non, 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 non. Non, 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 gade. Pakatann pa m nan, pa ka Non, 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 non. Gade ti peta byen. Non, cheri, pa di sa. Gade ti peta byen pou wè. Gade ti peta byen pou wè. Sa ti peta sa gen. Ou wè nèg sa k rele Pakatann nan, e mwen k toujou ap ba l lajan. Sa di m la? Yeah. Se mwen k toujou ap ba l kòb, e m toujou di misye pou l vin manje lakay mwen chak jou. Èske w konprann? Paske wè misye, m pa gen pwoblèm avèk Pakatann. M pa gen pwoblèm avèk misye. Paske misye, nou byen lontan, se nèg ki toujou ap pase mizè. Ap mal manje, ou konnen. Toujou ap mal manje, bagay sa yo. Epi, kounye a mwen menm, mwen m gen mwayen nan men m. Mwen di misye. Jan m wè ou genlè gen mwayen vre. Jan m wè jan w ap pale a la ou gen mwayen. Se pou mwen. Toulède machin sa yo se pou mwen. M pa t panse w te tout moun sa non cheri. M sezi wi. Fò m travay, fò m travay. Sa vle di flè sa, m pral plante flè sa wi. E, kot sèvitè? Enben ok, ou mèt rete wi, n ap pale talè. Wi cheri. E, m Ou di ou ta renmen gade anndan kay la? M ta renmen wè l. Poukò w di ou prese? Ki kote m ap fè chanm mwen. Sa pa pwoblèm cheri. M bezwen wè ki kote m ap fè chanm mwen, konprann? Pou sa w kanpe m nan wout lan la, ou pa di m ou gen machin? Non, e pa poutèt sa cheri. Paske ou konnen ti Petad renmen w anpil. Renmen m? Yeah. Vide kòb sou ou tou? E vre. M di w ke mari m pa vide kòb sou mwen, mwen menm. Ah bon? Ki moun ki vide kòb sou ou a? Pa Katann? Pa Katann. Oh! Se nan menm misye vin pran kòb tout tan, epi l ap di m li gen pwoblèm, manman l malad, papa l malad, pitit li malad. An! Se nan menm Pakatann ap vin pran lajan pou l okipe w. Bon, apre de jodi, Pakatann p ap jwenn yon goud nan men m ankò. M ta renmen wè bagay sa w di a. M ta renmen pou Pakatann la, pou l la, epi pou m wè si w ap di tout bagay sa w di. Ban m di w, ban m di w pa gen pwoblèm, ban m di w pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Piga ke w regrèt. Regrèt kisa? Aprè, piga w regrèt. Kisa mwen regrèt? Piga w regrèt, ti petad. Gade figi mesye a kanpe m nan wout mwen ap vin di ke l renmen m li sesi sela. Ou pa wont? Piga w regrèt. On nèg ki pa al lekòl, on nèg ap mache frite, li pa gen kote pou l dòmi, li pa gen anyen, li pa gen anyen non. Epi kounye a, mache bay moun manti, epi li di w konsa ke li gen sesi, li gen sela. Piga w regrèt. Pa gen pwoblèm cheri, ou mèt ale wi. Piga w regrèt. M pa t ale. Ah, ou mèt ale. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou gen pou w wè sa cheri, ou gen pou w wè sa. Ou gen pou w wè ti petad sa. Ou ale. Afè enteresan bagay. Afè enteresan, gade mouda l. Sa vle, se travay. Menm la Bib di w sa, depi w pa travay ou peche. Tu vois? Depi w pa travay, ou peche. Cheri, m tèlman satisfè, m tèlman renmen kay la. Yeah. M gentan pa ka tann pou m wè m anndan. Bon chòt ou menm, ou tèlman byen peze m anndan. Se pa sa m ye, wè m sou anndan. Oh, pa ka tann. Mwen m te byen bezwen w apa. Ak pase men. Byen bezwen la. Se papa. A de bèl mayo. Ah, monchè. Ah, men pa ka tann. Si w pa fre, li pa bon non. M pa ka bwase epi pou m pa ka fre monchè. Sa k ap fèt la menm? Monchè, yon bagay ki sot rive m la papa. Sa k pase? M fache anpil wi papa. Vwala zanmi. Monchè, ban m di w byen. Pale a zuzu lwa. Vèjina w la, pale l. Ki Vèjina? Ok. Vèjin? Wi. Paske m wè ke se ranse l ap vin ranse avè m. Paske li pa konn ti pentad la. Èske w konprann? Pale l wi. Pale l bay sote. Paske wè, wè. Men m ap di w yon bagay tou. M twouve w byen santi grès bourèt. Ou soumoun anpil tou. Pou m gen fanm mwen, w ap trete l a zizwèl. Kisa l ye? Kisa l ye? Jan w wè a zizwèl li ye menm? Ti pitit sa wi. Oh! Ah, se pa bon chè. Eben, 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 ba m pran nenpòt fanm mwen menm. Mwen te wè, mwen te wè m kòmsi ke l ap pale w. L ap pale kisa? Kisa w te di l ki fè l pale mal avè w? M ap di w sa, ou se zanmi m. Pa renmen fanm mete nou nan dezinyon. Monchè, pale l tande. Se pou dezinyon. Monchè, m di w pale. Atann, pale. M pale w. Wè si se pou nan dezinyon, depi w ba. Oh oh. M wè de zanmi ap pale, ti mesye. A mwen salye nou. Ejan lonje men nan figi m nan. Ejan lonje men nan figi m nan. Afè m nou ye, mwen nan diskisyon la, mesye. Nou konnen m gon ti pwoblèm la menm. Esplike nou pase menm. Shit. Mesye, e pa kounya la nou menm. M ap chache yon avoka, yon avoka m bezwen menm. Pou jere yon bagay mwen menm. Tande sa li ap chache. Men labri, misye twò sou ri menm. Tande sa yon nèg ap chache. Kòman? Kounye a, depi maten w ap chache yon avoka. Oh, depi monchè. Ou mechan anpil. W ap chache yon avoka epi men dyab la. Gade yon avoka. Non, li pa p respekte m. Non, bon, la, ay, bon, la m leve avè w, monchè. Bon, tande, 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 tande sa m ap di w. E la m leve, e nan zòn nan m ye, li pa ban m valè. Se pa sa. Non, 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 pa mete m sou, pa mete m sou nan ka sa, non. Non, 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 non. M p ap travay pou moun zòn. Non, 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 non. Non, m p ap travay pou moun zòn. Non, m di w non, mwen menm. Ah, mwen di w non. Mwen di w non, mwen di w non, mwen menm. M p ap travay pou moun zòn vre non, papa. Epi li tou fwa ap respekte moun. Ou pa ka ap chache yon avoka, ou konnen nèg la, se li pi gwo avoka nan zòn. Non! M pa t konnen, m pa t konnen. Non, non. Oh, oh, m la, depi lontan ou konnen. On dwayen m ye, èske w konprann y ap rele m? Poukisa y ap rele m onorab la? A kòm ou fache, pa gen pwoblèm, m ap tounen kote w, m ap vini. Non, monchè, ou mèt vini, ou mèt vini. E, ou bezwen avoka. Sa k pase menm? Sa k pase menm? Esplike nou. Esplike nou. Ki pwoblèm ou gen? On moun mwen la ki bezwen yon avoka pou jere yon bagay pou li, men li bezwen bon avoka. Ah, ou pa ka di bon avoka. Depi w di bon, li pa ka tann. Men la pa ka tann. Men onorab pa ka tann. Ok. Apre sa m fè. Ou pa ka tann, m tande non sa wi. Ah, ou wè li. Enben, si. Ah. Men ou konnen w plis zanmi, se pa. Non, pa renmen moun souzestime moun. Non, non, non. Ou tande sa m ap di w? Piske m leve nan zòn nan, ou pa ban m valè. Pa gon moun nan zòn nan ki pa konnen m se avoka. Wi. Oh, oh. Ebyen, ban m di w non. E, kilè moun nan w ap fè nou wè avè l? Bon, dè demen, m ap fè yon jan pou m fè nou wè. Kòman sa ye? Gen kòb? Oh! Gen bon kòb. Ki dosye? Bagay kay, bagay krim. Ah! M touye moun. Alò, gen la gen plizyè dosye pou mwen. Pa gen pwoblèm. Ou kapab, m konnen w kapab. Ou menm w ap niche dwèt. Ya, m konnen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. W ap niche. Ban m dosye a m ap. Ah, pa gen pwoblèm, frè m. Ok. Alèz. Enben, ok, ok, Denis. Ou wè, gon pwovèb ki di w, lajan vye a lajan. Ou wè, toutotan w ap fè kòb, e konsa kòb ap vire sou nou, wi. Kote n kanpe, n pa nan nèg de pèsonn. Nou pa annuiye pèsonn. Bon, de. Ah. Men sa fè wi. Se di, li se yon avoka. Avoka. E bon, men ou fè figi w byen di. Ah, monchè, non. Ou fè figi w byen di. Si m pa move sou li la, pou m montre m pa bezwen kay, pa ban mwen l tou, non. E konsa Ayisyen ye, wi. Ah. Ah. Enben, mwen, m ap fè kou m konnen. M gon liv avoka ti pentad. M gen vès. Ou gen vès? Donk, m gen tout bagay, monchè. Ou gen tout bagay. Oh, oh, m byen a nèg. Ou gen pantalon twal, ou gen soulye. Tande, m byen a nèg nan eta sivil yo. M ka rantre anndan, menm chita sou biwo epi mwen menm. Lè l konnen se yon papye m vin regle. Non, paske w ap abiye, mwen menm, m pa ka nenpòt jan, paske ou konnen. Ou konnen se byen. W ap grefye m. Wi, men se sa m di w. W ap aple moun nan men, katabou nan men. Tande sa m di w. Ok. M ap ede w pote. E bon, w ap ede m pote, ou pote l grefye m. Lè m di w ekri tèt la. Non, non, pa sa menm, papa. Ou pa dakò? Oh, oh. Talè m pa. M ka revoke w, wi, ti pentad. Talè. Se mesye. Ou konn tout bagay menm. Sa k ap pase misye la? E pa pa ka tann? Sa k ap pase la? Zanmi m, zanmi m, m ap rele w ankò, tande frè m. M ap rele w ankò. M ap rele w, ok frè m. Yeah. Sa k pase? Sa k pase w la? Ti Brigad. M mele cheri. Sa k genyen? Sa k genyen? Ou gen moun mouri? Èske ou gen moun mouri? Esplike m. Prefere se yon moun m te gen k mouri, m t ap antere l, m konnen m fin ak sa. Men sa k pase? Sa k pase? Pa la zanmi w, pa la zanmi w. Sa k pase? Bagay ou pa konn fè, m wè se fimen w ap fimen, epi gad, ay la! Sa k pase? Esplike m non. Sa k pase? Sa k pase? Kòman w fè w ap fimen? Kòman w fè ke w ap bwè kleren? Monchè. W ap bwè gaz atè, sa k pase? M pa wè w ap bwè byè. Kòman w fè gaz atè w ap bwè a? Ou wè depi avan ou pa wè m? Dominant sove. Kòman w sove a? Dominant kite kay la. Sa k fè pa ka tann? Ou chita bat fanm, ou chita w ap bat manzè. Si w sove l byen sove. M pa t janm bat. M te konn bay manzè presyon. Manzè e cho l te konn ap mete m pou lajan. Chak fwa w ba l yon kòb, li toujou bezwen yon lòt kòb. Monchè, pandan m al lakay la, epi m frape kadna nan premye baryè a. Lè m al gade nan lòt gwo baryè a, kadna. Oh! Rele manzè nan telefòn. Anyen menm. Anyen menm. M oblije kraze kadna, m pete tout seri yo. Lè m al nan chanm Ti Pentad, ou pa mande m koze gason m. Dominant, ou sonje tout kou n ap fè a yo. Tout kou n ap fè yo. Wi, m konnen monchè. Ti Pentad, m sere ti kòb mwen, kòb ameriken, melanje ak kòb ayisyen. Dominant pase, sove ak tout kòb mwen. Li sove ak tout kòb la? Wi, tout kòb mwen nèt monchè. Kay la vid tou? Li pran, gade, m ale sèlman li pran rad, bon, li menm ala bon, kòm m wè l pran de twa kalson, m pa konn si sa pa ka manje m. Ban m di w ti pawòl. Tonnè kraze m sa pa ka manje m. Ban m di w pawòl frè m, ban m di w ti pawòl. Wè fi sa? Mwen menm lè mwen lakay ou m jwenn fi sa pale nan telefòn papa. Vire tounen l ap pale, mwen menm m rete an silans. Èske w konprann? Vire tounen l gon telefòn l ap pale. Ou pa konn kisa l ye. A kisa pou l te pale? A kisa pou l ta pale? Èske w konprann? E gon lè, m kwaze manzè k ap pale nan yon kwen. Tay! M kwaze manzè ap pale nan yon kwen. Gade, mwen menm m panse sa avè w. Epi mwen m di byen tou. Ou wè fanm nan kite w, l ale, pa bay tèt pwoblèm. Paske lavi e konsa l ye. Mwen m te bezwen debarase pye m avè l. Men se kòb mwen an. Tande. Malgre m te renmen l, men se kòb mwen yo. M gon bon kou kòb anndan wi ti metal. Tande, tande, tande. N ap toujou bwase. Lè sa kounye a menm, w a sispann bay fanm lajan. Ou konn ti, ey, ti metal, ou konn premye se yon bon vòlèz li ye. Toujou bezwen lajan, toujou bezwen fè pwojè sou kòb moun. Ban m di w. E manzè di m avan yè, o wi, li pa kwè nan moun, men nan kisa l kwè? M pa bezwen repete l. Bagay sa m ap di w. Se pa ti manman vòlèz non w te gen la. Manman chat. Chat mimi wi. Dominant wi. Ah ah. An ou te konnen se te yon bon fanm li te ye? Ou pa t janm di m anyen ti metal. Ou mechan wi. Mwen menm, pou m al foure kò m nan moun ki damou. E pa vre? Demen si Dye vle pou m vin wont. Fanm sa se pi move fanm wi ki genyen. Dominant. Wi, pi move fanm ki genyen sou latè. Sou latè wi. Sou latè. Egal pa ka tann jwenn move chans, move giyon, devenn kòde sa, rantre nan senl. Epi tou banm di w byen, gen twòp bèl fanm kounye a. Ou konprann? Pase ou chaje yo. Ou chaje moun w ap koze. Chache youn pou mete nan kay. Pa gwo pèt de pwoblèm pou sa. M pap fè tèt cho pou m mete nan kay non. Pou m pa pran yon dezyèm dominan. Non monchè. Men, ti mèt sa fè m mal anpil. Manzè toujou ap pouse m alekstè, li bezwen sesi, li bezwen studio, li bezwen restoran, li bezwen vwayaje, li bezwen. Ou bliye, ou bliye lè w te mennen l al achte mèb yo. Li soti pou l leve tout magazen an. E pa manti non. Ey, pandan se tan m ap di w sa, ou konn sa manzè fè? M tande l al a 5 malèt wi. Oh! Yon ti pitit nan zòn nan k di m sa, mesye k ap vann anfas lakay li a di m sa. Gade, chak moun ki wè m yo mande m èske m kite kay la. Èske w konprann sa m ap di w la? Kounye a la poko, kounye a la, ou pa konn nan ki zòn non li ye. Manman vòlèz la. Ah, li pa janm la manzè. Chat la. M t al sou telefòn manzè lòt jou, avan l te ale a, m wè l t ap kominike ak yon patnè Lagonav. Patnè a di, kilè w ap vin viv avè m? E mwen, m pa pral pran lanmè sa a non mwen menm. M pa pral avè w tou. Ou wè jan m renmen tout kote w ye m la. Men afè lanmè a patnè, mwen menm depi w wè m plonje. Epi li pou ki moun ankò? Pou ki moun tou? M konn naje tou. Depi m plonje, m p ap leve. Se si w t ap leve anndan trip li, m t ap kite w pran lanmè a. Depi m plonje, mwen di w mwen pa leve. Tèlman m fò. San karaktè, san pidè a. Monchè w konn sa k pase? Manman chyèn nan. Sa pa ti pete la pa ka tann. Pa ka tann s on blofè. Yon feyton ki ap mete jwa nan kè nou.